Anpalan, lè madanm ou ap pati konsa, ou konn ap bwè, fò w fè madanm ou fè manje kite. Yeah, man. Yeah. Paske lè mwen. M pa ka bwè kleren. M fin mare la. M fin wè kote m fin. Ki ta bwè kleren l ap fè nou sou. M fin depi pisin avèk. M poko janm ka konprann labyè a. Alò kounye a m fin ban nou kleren pou nou vale, m pou m ban n manje pou m vale tou, e timoun mwen nou ye? Men se nan. E pa, men gen yon pou. Kounye a nou menm nou pa wè, kounye a nou pa wè nou menm nou ka òdè manje la, pandan mwen menm m bay alkòl la, nou menm n ap bay manje. Lòt la lakay mwen aprè sa. Se plezi nou vin pran avè w, lakay ou. Fè tèki fri a bannann fri. Fè tiki? Ki sa te fè? Tèki a bannann fri. Tèki, ki sa te tiki? Ki fè tiki? Tèki a bannann fri, wi. A ki pou ki mwen? M pa t wè l non menm. Ah non, ou te pa. M pa t wè l. Anben, poko, o wi, m pral travay pou madanm mwen. E nou k madanm mwen an? Non, anben, poko, poko, poko. Non, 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 e nou k madanm mwen an? Kounye a pou m jwenn lajan pou m ban nou travay, pou m ban nou manje. E, ah! Se sa k fè n ap di. Ah, se sa k fè n ap di pou m al travay. E lajan nou bezwen pou nou vale. Bon, mwen m ap bay nou alkòl, m pa gen lajan m ap bay. Cynthia, Cynthia. E, ban nou kòb, ban nou kòb, ban nou kòb pou sangwen sa. Lè l pote kòb la ban w, sa m ap fè avè l? Non, mwen di byè w ap bwè. Non, nou pa gen tan pou bagay. Byè, byè, byè. Kòmanse grangou m pa bon la. Bon, ya, m di w, Ban nou bagay pou nou manje. E manje m manje. Ah, men, bon. Manje, manje. Oh! Ey, men misye sezi, sa l ye? Kote w pral? Gade ouvè kò l. Sa k gen? Sa k pase? On ti dòmi m ap fè. Wè m kite w nan chanm nan, ou vin swiv mwen. On ti dòmi w ap fè? Ann pale pawòl serye. Kòmsi w poko janm mete tèt ou deyò pou al chèche travay semèn sa a e semèn kay la ki rive. Kòman n ap fè pou n peye kay la menm? Oh. Oh kisa? Ou vle m al chèche travay pou m peye kay? M pa konprann. Semèn nan e semèn kay lan ki rive, e mwa kay lan rive, sa k pase? Men fò l te rive, ou pa t konnen l t ap rive. Ak kounye a la ou vin chè, ou vin konn rive a ou di m sa? Sa m Ou pa konnen, ou pa konnen ou gen dizon pou peye mwa, pou peye kay chak mwa, chak premye kay bout, ou pa konn sa? Mwen menm m p ap travay nan sa w konnen m sa w vle fè. M pa jwenn travay, m pa jwenn. Ou pa jwenn travay oubyen ou pa chèche travay. Chak jou kouche la ouvè kò w men lajè sou yon kanape dòmi, gade televizyon, fè TV. E sa sèlman w regle wi. Men m t ap travay, m pa travay ankò sa pa anyen. Sa vle di m pa konprann sa w di m nan. Men fè yon efò tou non. Kòman w fè yon efò tou a? Kòman w fè yon efò tou a? Ou pa konnen e dwa gason pou l travay, pou l peye bil nan kay, ou pa konn sa? Pa gen bagay sa. Kòman w pa konn pa gen bagay sa? Sa vle di fi sèlman p ap travay pou fè tout bagay nan kay lan? Ou manje, ou bwè, peye tout bagay pou ou? W ap di m al travay, pou w pa al travay tou? Poukisa w pa ale? Ok, ann pale bagay serye. Men ann fon jan, fon jan, fon fason, ou pa gen zanmi, bagay. M pa konprann si m pa gen zanmi. Ou pa gen zanmi, ou ta tcheke, paske m p ap gentan, m p ap gentan jwenn travay pou m peye. Epi, mesye a pral vini. Yen, mesye a pral vini! Non, depi w wè dat sa a pral rive la, wè l gentan vini depi anvan lè a rive. Ebyen, kounye a la. Sa m pral kounye a mwen k pral parèt figi m la pase depi l vini la w toujou pran pòz ou kache kò w yon kote mwen k pou parèt. Anben e fi w ye, li pa fè w anyen, mwen menm depi m parèt la li pral pale avè m byen wo, m pa vle moun yo tande si m pa peye kay, ou menm e fi w ye depi w parèt la li pap pale avè w fò. Mezanmi, m pa konn jis kilè m ap soti nan bagay sa yo Mia. An ki l ye? W ap di m al travay ou pap ale? Ap fè bagay parese, ou konnen e sèl gason ki ka travay. Ou ka travay tou. M pa konprann sa w di m nan ditou. Men ou ka travay tou, ou pa ka lage. Kounye a m pral travay pou m vin chita peye kay ba ou pou dòmi, pou leve gad televizyon maten midi swa. E lè m te konn peye ba w pou te dòmi? Se te dwa w. An se dwa m? Yes, se te dwa w. An mwen m se, ou mwen m se moun, mwen m se dwa. Se te dwa w, m pa konn sa w di m nan, se te dwa w pou travay, pou peye bil nan kay la, se dwa w li ye. An ben ok. Sa k anpeche lè nèg la vin la l ta fout ou kèk kalòt? Mwen renmen konsa pou mwen, li pa vle boule sou mwen. M ap wè w. Enben ok. Enben ok. Epi depi l vini mwen m pa ba l pòt la. Enben ok, piga lè w tande yon lòt bagay tou. Se yon lòt bagay. Ki lòt bagay? Lè w tande yon lòt bagay. Bon, men zanmi w yo ap frape. Zanmi m yo? Zanmi w yo, e ou k ap sanble zanmi isi a. Enben ok. Ok. Ou wè m konn gen moun vin kote m la. Bonswa madam. Oh, bonswa. M frape pòt kay la pou m al ouvè pòt la, sa k pase konsa? M te okipe dèyè a, m t ap fè yon bagay. Ok. Kòb mwen disponib, pa vre? Madanm, se kòb mwen m ap mande w, w ap reflechi. Men ou oblije fache konsa sou mwen? Poukisa ou oblije fache konsa sou mwen an? Ou ka eseye tande m, eseye konprann mwen tou paske se yon imen ou ye. M pa vin pale franse la. E m pa nan pil literati la. Sa w ap di la, sa pa enterese m. M vin chèche kòb kay mwen, oke? Kòb la poko prè. Epi tou, ban m di w yon bagay. M pa t gen randevou avè w. M pa t ap fèmen okay. M ka wè mesye Victor? Mesye a pa la. Kounye a ou prèske p ap gen randevou avèk mesye a ankò, kounye a se avè m ou pral gen randevou. Avè w? Se avè m ou pral gen randevou, m pa konnen. E si w ka pran yon ti pasyans pou mwen, semèn pwochèn si Dye ve, m ap fè tout mwayen posib pou m ba w kòb la. Avan yè, m te wè mesye Victor, m te pale avè l la, l te di m semèn pwochèn, se sa k fè m vin la. Men e pa Victor k devan w lan la. Ah, ok. Kounye a Victor apa, ou apa, se de moun diferan nou ye? Bon, si m wè kòmsi tout sa k fèt li pa ka bagay, m oblije pran angajman an. Semèn pwochèn, si Dye ve. Semèn pwochèn? Ya. Lè w di m semèn pwochèn, gen plizyè semèn k ap avanse. So, mete m klè, mete m klè. Semèn pwochèn, si Dye ve. Ankò m tounen di w sa. Madanm, retounen di w sa ankò. M pa konprann sa w ap di m la non. Semèn pwochèn, si Dye ve, semèn pwochèn. Sa w ap di m konsa? Ban m yon jou, ban m yon dele. M vin chèche kòb mwen. Kòb kay mwen ap sot pa dèyè a? Non. Jodi an dimanch. Mwen dimanch. Bann gouman, nou pa bezwen vin, apre sa nou pa menm vin la ankò. Bann gouman. Kounye a m pa menm travay menm. Alò malerèz la fè ti manje a la, bay met nan frijidè a la pou m kapab degaje m la. Kounye a non sèlman nou vin la, non sèlman nou vin la, m ban nou alkòl kounye a nou bezwen manje. Apre sa m pa bezwen nou vin la ankò tande. Non nou pa bezwen nou vin la. Monchè. M pa rayi menm nan, fè m plezi. Ey, mesye vin la, mesye di renmen tifi a. Sa ki te pran kèk. M pa konprann. Non. Monchè nèg la se bal li ye, w ap jere li. Non. Non. Ou ka voye monte la, sa w panse? An! Ou pran pran zanmi m, ou vin la, m achte alkòl pou n ap bwè, pa vre? Ou di m ou grangou. Ou bezwen manje, manje. Kounye a ou bezwen fanm tou? Oh! Koko, ki pwoblèm ou? E ban m di w, ou wè tifi la, on timoun li ye. On timoun li ye, tande papa. Èske ou gen madanm? Èske ou gen madanm? Kounye a konsa pase pale. Si se kaka sa w ap pale, m ap tou flanke w deyò la a, tande. Tande byen, tande byen. Tande byen kisa? Èske ou pa gen madanm? Non papa, èske ou pa gen madanm? Ade, e derespektan sa! Ou gen madanm, pa vre? Non, non! Tande! Ki jan m ka jere a? Non! Se paske misye pa respekte m! Paske nèg la gen madanm, pa vre? Nèg la gen madanm ni, li rive la, li wè ti nyès madanm mwen la, pou l gentan vin wè, o wi, ki jan m ka jere w la? Ki jan m ka jere w la? O, m jere w nan tafya, m jere w nan manje, pou m jere w nan fanm tou. Pikin gòch! Sa, konsa, konsa, konsa w trete m, pa vre? Of course, se konsa m trete w. Se vakabon ou ye, se vakabon an menm wi. Oh, wi, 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 wi. Oh, gen priyè, gen priyè, ban m di w. Gen priyè pou djè, djè, eh, gen priyè pou mal lespri. Men w wè vakabon, se yon vakabon. Wi, menm. Wi, wi. Yes. Ouvè. Bonsoir. Bonsoir. Jodi a dimanch. Poukisa w ap gade m konsa? Ou ka fè w antre pou nou fè yon ti pale sou sa pase. Ou pa ka ban m kòb la la, ou ka ban mwen anndan, pa gen pwoblèm, kòm mwen prale sou. Ou ka antre. Alò, isi pa gen vòlè, non, pa gen pwoblèm, m ka antre pran. Oh, chita non. Menm yon kòb ou bay moun, fò moun nan oblije chita madanm. Ou janti. M ap tann ou. Wi, kòman w fè kòmsi, se pa paske m dwe w la kòmsi pou mete kò w jan w ye a. Kòmsi ou pa anvi tande m, ou pa, m pa konprann. M konn se kòb la ou konte w ap lonje ban mwen la, ou fè m antre epi apa w fè m lamoral madanm, Non, e pa lamoral m ap fè w non, se yon ti pwoblèm mwen genyen. M oblije fè m fè w antre pou w kapab chita, pase mwen te kwè jan bagay yo ye a, antanke moun ou kapab konprann mwen, paske m gen mari m la. Li pa al travay. Men gen travay nan peyi a, li pa al travay, li gen dwa pa chwazi travay, li pa al travay. Alò, an nou fè yon ti kite afè pa al travay. Afè pa al travay la, sa se vi prive w, but m pa bezwen konn bagay konsa. Kounye a, ann jere dosye pa m. M gen yon moun m t al tcheke, m al dèyè kòb la nan men l prete pou m kapab ba ou pou kòb kay la. Li di m konsa, pase kote l semèn pwochèn si Dye vle. M pa wè kòman, kòmsi m pral vin devan w pou m di w sa ankò, epi pou w vin pa pran m, pou w vin pran m pou sa ke m pa ye. Se sa k fè m te oblije fè w antre, jis pou m te kapab pale ansanm avè w, pou m fè w konnen se paske mari m pa al travay ki fè m oblije ap pran tout tan sa yo, m poko ka ba w. Sa vle di ou menm ou gon pwen semèn pwochèn, wi ou non? Pa vre? Ou gon pwen semèn pwochèn? Oh, non! Non, misye gen vin respekte m. Non, mesye. Non, misye, non. Si m te zanmi, si m te zanmi, non, papa. Si m te zanmi, misye li pa ta ka fè l. Li pa ta ka di sa. Tande. Si w fè misye sa, non, si w fè misye sa, ou ka fè l. Depi w pèmèt li sa, misye gen pa fout swa li tou. Enben, ok, ok. Ok, ban m di w. Ok, bay, bay, bay. Kite sa. Wè, wè, wè. Non, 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 non. Pa koute avè l, pa koute avè l. Ah, ma gen pwoblèm. Kite sa. E m a fout di madanm ou sa w di a. Ou wè sa w di a, m a fout di madanm. E bon, sa pa anyen. Sa pa anyen. E m ap, e m, non, non, ou wè mwen, m poko prale. Fò m fout bwè kleren sa, sa, m ap fè tout. M pa gen pwoblèm pou bwè kleren, men afè kaka pawòl w ap fin pale a pa janm ranse konsa. Non, monchè, m ap bwè yo. M ap fè frekan avè m. M ap bwè yo. Chita. M pa gen pwoblèm sa. E m te mennen w pou vin bwè kleren. Enben, ok. E m ap manje tou. E m ap manje. Ou manje, manje. Men afè kesyon w ap poze, di nyès, madanm ou pèmèt ou gen madanm w ap vin nan dosye, pa vin ranse la non. Men nyès madanm ou an, se pa fanm li ye. Se fanm ou ye. Sa k pase? Ou wè sa k te pase nan nò a, li pap pase nan sid. Antouka madanm, ou fè m antre chita la. Degaje w e m pa prale san ke m pa jwenn kòb la nan men w. Ee, m pa konprann kòman w di m pa prale san m pa jwenn kòb la. Se randevou sa m te gen avè w. Men m di w sa k fè m pa ba ou l jodi an. Mwen te kwè antanke moun ou ka eseye tande, ou ka eseye konprann sa m di w lan. Vrèman vre, nou vire w, nou tounen w, se vre, men si mari m t ap travay, se paske m te konnen m te ka jwenn li nan men zanmi m nan, m al tcheke l nan men zanmi m nan, randevou semèn pwochèn. Antanke moun ou kapab konprann mwen non. Madanm m pa moun. Ok, m pa gen pwoblèm, pran l konsa pito. M pa moun. Depi w devan kòb kay mwen, m pa moun. Se lè m fin jwenn li, w ap konn si m moun a si m pa moun. Afè sa w ap di yo la, afè 4 patat plen sak sa la, m pa konnen. Ki gwosè patat sa yo ye, 4 patat plen sak sa? Ann ale madanm, ann avan. Non m fin bwè. Mwen ka bwè vre. M pa di nou pa ka bwè avè m. Gad kouche sa. Tankou se yon gwo elefan. Kòman w fè ou on jan, m ap pale avè w, ou di avè m konsa? Men mete w si kòmsi ou ta gen on ti sè oubyen on moun ki ta nan plas mwen. Mwen te kwè fò w ka eseye konprann mwen, pou w ta pran on ti pasyans pou mwen pou semèn pwochèn, si Dye ve. Gade bouch madanm nan k ap pale, ou te ka ti sè m. Manman m gen non 5. Ou pa sè m ankò. Ou pa ti sè m, ou pa ka ti sè m ankò. Si w anvi di yon lòt bagay, vo mye ke ou di l. Ou pa ti sè m. Èske w ka rann mwen yon sèvis silvouplè pou yon dènye fwa? Jan m di w lan, m te kapab ti sè w, m te kapab yon fanmi pou ou, e pou afè kòb kay lan. Se pa mwen ki pa gen volonte pou m pa ba w. Men fò w ka eseye konprann mwen antanke mari m p ap travay. Se mwen menm k ap fè kou m konnen pou m pran angajman pou m bay kòb lan. Ou kapab pran ti pasyans pou mwen silvouplè pou yon dènye fwa, pou semèn pwochèn si Dye ve, pou m kapab fè kou m konnen pou m ba w kòb. M te kapab konprann ou e m te kapab gen pasyans vre. Fòk ta gen yon ti avans. Lè w pale de avans lan, sa mande reflechi. Ma chè, yon ti avans mwen mande w, se fi m se gason. Si m mande w yon ti avans, bon tou pale m de reflechi. Reflechi de kisa la? Yon bagay ki trè senp. Ou pa timoun piti. E ou ban m randevou a pou kont ou la. Wi, paske mwen se e mwen k pou peye l. Kèlkeswa jan sa ye, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m ba ou l. Men m di w yon dènye fwa, silvouplè, semèn pwochèn, si Dye ve. Si te gen avans, si te gen yon vrèman negosyasyon vrèman. But, gen de efò ke ou pa t ap menm bezwen al fè yo. Kay la ka peye tèt li. Lè m di w kay la ka peye tèt li a, moun k ap viv nan kay la se mètrès kay la, se mèt kay la, kidonk li ka peye kay la pou kont li. Gen de efò ki pa menm bezwen. Gen mari. Epi l pa peye kay la pou ou. Antoulèka, tout sa w ap di yo gen rezon pou di yo, paske se Victor ki bay yo. Pou yon dènye fwa, eseye konprann mwen, silvouplè. Ok, kòm m wè w yon jan an kòlè, m wè w yon jan bagay, mwen te kwè antanke moun, ou ka eseye konprann mwen. So, madanm, w ap pale yon fason la, but ou gen chwa. Swa w aksepte gen de efò w pa pral fè pou peye kay la. Ou ap peye kay la nan yon fason kòmsi moun p ap bezwen konn afè nou, menm Victor p ap konnen kòman fè ou peye kay la. Ou peye kay la trè senp. Oubyen ou ban m kòb kay mwen. Ou o chwa. Ou ka peye kay la. Yon moun tankou w. Se vakabon toujou gen bèl fanm nan men yo. Ou te ka plis alèz. Victor pou mwen rezon. Paske mwen kote w, m santi kote w vle rive an paske m pa yon timoun piti. Men kite m eseye yon dènye fwa semèn pwochèn si Dye ve. Tout tan eseye, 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 eseye ou vle. Ok. Pa gen pwoblèm. Ben ok, mèsi pou konpreyansyon w. M ale wi. Ebyen ok. Dakò. Semèn pwochèn si Dye ve. Semèn pwochèn. Ou wè kote Victor mete m? Kounye a, andeyò de kòb kay lan, mèt kay la gèlè vle rive yon lòt kote ansanm avè m. Tout sa se Victor k koz. Li chita la, se ouvè kò l, se TV, chita la, ouvè bounda l sou yon kanape maten, midi, swa, l ap manje, l ap bwè, dòmi, leve, l pa konn anyen de kòb kay la. Kounye a l lage, piske se mwen ki te pran angajman pou m peye kay la, kounye a men mesye a menm gèlè vle pale yon lòt pawòl ansanm avè m. M ap tann li vin la, m ap tèlman met nan lavi l, e la swa ke l deside li kite kay la oubyen l met grenn nan mounda l, li peye kay la. Humm bèl madanm kounya oh Anthony tann mwen map rele w ankò map rele w ankò paske sa mwen sa mwen lakay mwen la m pa gen bouch pou m pale map rele w ankò Sak gen la m pa konprann Gadon sak gen gade gade eta vye vye sofa a sak gen la On ti bwè m ta bwè Ki moun ou ye ou menm? Oh Mwen mande ki moun m ye. Nan pa flèm atè men fantom atè m pati m al travay. Ou genlè pi sou pase m. Sak nan menw la ki manje k nan menw la. Anben madanm sa fou. Gade de pwoblèm mezanmi. Pou wè manje nan menm ou mande m ki manje. Kounya la se mesye sa ki.